Lasosyete, kòman nou ye? Ti nouvèl espwa yo kontinye ap sòti la pou peyi Dayiti. Aprè Lachin ki enterese ansanm avèk peyi an kote ke envestisè chinwa yo kòmanse debake an Ayiti, gwo reyinyon gentan fèt pou sa. Lachin mande Okap, ebyen gen yon gwoup envestisè afriken ki sòti nan plizyè peyi an Afrik de Lwès ki enterese la tou ak koze peyi Dayiti, yo mande la pou ke yo ta siyen akò pou yo ta rantre an Ayiti, yo menm yo fikse kesyon resous minyè. Sa vle di, ou genyen Lachin ki bezwen relasyon komèsyal, Lachin enterese tou ak koze enfrastrikti sitou woutyè, ebyen ou genyen envestisè sid e envestisè afriken sa yo presizeman, ki yo menm ki enterese ak koze min. Eske Ayiti a pral pwofite de opòtinite sa yo? Eske Ayiti ap pwofite akeyi Lachin e akeyi Afriken yo? Ou di mwens n ap kite opòtinite sa pase, menm jan nan ane 70 yo avèk konpayi Ford lan nou te kite l pase e konpayi sa t al an Repiblik Dominikèn e yo ede, yo kontribye nan devlòpman Repiblik Dominikèn. Ou branche platfòm pa w la Planèt Enfòmasyon rete tann ou pral jwenn detay. Pou nan minit n ap pale la pou anndan peyi Dayiti genyen gwo kesyon k ap poze èske finalman ebyen depatman Latibonit lan pral rale yon souf? Lasosyete genyen yon eskòt militè sa vle di ki gen ladann blende gwo gwo blende, materyèl de gè, elikoptè, dè dizèn de sòlda ki fè pati de FRG an ki debake la nan depatman Latibonit lan e ke yo fè konnen yo vin kraze gang yo. E fwa sa, menm prizon, yo pap nan mete koze nèg nan prizon, se kraze, elimine pou nan depatman Latibonit lan. Eske vrèman, ebyen, gang yo pral resi nan ti soulye yo paske sa genyen byen lontan depi ke se gang yo kap kòmande nan Latibonit. Ansyen senatè de la Repiblik, Youri Latortue pran kredi an nan dosye arive fòs FRG an sou Latibonit. Youri Latortue fè konnen se gras avèk, ebyen, anpil demach, anpil travay, anpil kontak, ebyen, ki fè FRG yo rive la sou Latibonit, genyen sòlda ki sòti nan peyi Sri Lanka ki debake la nan Latibonit ki vin mete gang yo deyò nan depatman an. Toujou nan sa ki konsène koze sekirite, sur le plan sécuritaire, genyen enfòmasyon ki sòti, gen imaj, gen son, gen 750 militè ivwaryen ki deja ap pran.